Ou vini la se pou nanm ou m pa tande. Ou vini pou nanm ou ou vini pou nanm ou ben. Aplodi, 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 aplodi. Aplodi atis la, men atis la, men atis la. Gade. Bon, antoulèka, nou gen frè Deronette ki pral pale nou siksè les frères Deronette à l'étranger. E m konnen anpil nonm la pral vini. Ebyen frè Deronette, ou lakay ou, vil la se vil ou, piblik la se pou ou ke l ye. Nou pral ba w mikwo paske fò m di sa chak maten y ap tande m. Kounye a se wi oswa pa. Aplodi jèn jan an! Un moment rêvé par la population. Bon, jan nou kapab wè la, se les frères Deronette ki, ke mwen di nou, se youn nan pwogramin ke m genyen, se youn nan DVD, nan VHS ke m te kopye. Men si n ap gade lan VHS tape sa, se pa sèl les frères Deronette ki te ladan li. Lan fen VHS tape sa, te gen anpil lòt bèl pwogramin tou ki te ladan li. E, fwa egzanp, si ke m prale pi lwen, ou kapab wè ke te gen lòt pwogramin ki te ladan l apre lè frè Deronette yo te fini. Te gen yon ti dam ki gen yon pwogramin ke l fè lan chanèl. So, m pral gade egzakteman, m te kòmanse gade pwogramin manmzèl nan chanèl 11. M te kòmanse gade pwogramin li, an nou gade egzakteman sa k ap fèt. Gade sa mesye a di, tande sa l di e mete l an aplikasyon. M konnen nou wi, mete l an aplikasyon. Sèvis Ginen an se pou l fèt. Sa a se lan Channel 11. Sa a se yo di w, sa a se lan menm pwogramin nan dèyè tape pwogramin Deronette la ki fin chante bagay legliz, men kounye a sa se bagay vodou e ke ti dam nan t ap esplike tou. Se yon trè bèl dokimantè, konprann, ki fèt la. So, se youn nan bagay, se youn nan bagay kankou m renmen, pase men menm kòm mwen di nou, lè m ap fè kopi sa yo, m chita m ap gade bagay yo, epi m ap gade, m di, wow. Se yon pakèt bann pwogramin ke m pa t konn gade lontan. Sa vle di ke bagay sa yo, ou konnen se nan Tele Nasyonal yo te pase, Channel 11, ou konprann, Telemax, e ke m vwayaje lontan, e ke se yon pakèt bann pwogramin ke m pa t ap gen chans pou m te wè. Men lefèt ke m gen tout kasèt sa yo la kounye a, ke m ap konvèti yo nan de VHS to digital, so sa vin ban m yon chans pou m fè yon sòt de reminisans, tounen back nan kilti peyi mwen, m ap gade. Pafwa w soti nan bagay legliz, pafwa w rantre nan bagay vodou, pafwa w rantre nan bagay kiltirèl, nan tout bagay. Sa vle di ke tout fabrik peyi a nèt la. Se yon de ti fim ke m ap gade tou, bagay lontan ke m pa t ap janm wè, ke m pa t ap janm gen chans, paske alepòk nou pa t gen afè televizyon pou n te gade, e m ap di ke Netflix pase pwogramin ayisyen. E ke se yon trezò trove ke li ye, m t ap twouve l yon jan lèd pou m te kite tout pwogramin sa yo al pèdi si ke m pa t konvèti yo. Se poutèt rezon sa ke m mete yo. Paske m te eseye mete yo, jan m te di nou anvan, nan premye videyo m nan nan YouTube, but m vin pèdi tout akoz de strike YouTube ap keep bay, paske anpil nan videyo sa yo gen mizik ladan yo ke nèg, e pa menm ayisyen yo non ki bay strike yo, se tankou konpayi etranje ki swadizan claim mizik sa yo, so ki vin fè ke yo etire yo. Epi gen de twa pwodisè ayisyen tou, depi yo wè pwodui yo nan YouTube, yo panse se yon kòb ke w ap fè, men yo pa konnen se yon achiv ke bagay sa ye nan YouTube pou nenpòt moun ka gade, then yo strike ou regardless. Epi kèlkeswa tan ke m te pase pou m te upload fal sa yo. Bon, upload yo, menm lè w te gen fal la digital, just uploading them, li pran tan. Alevwa ke pou w ap fè jès pou pran yon VHS tape, pou foure li lan machin VHS tape la la, pou jwe li, pou fè l pase lan computer, pou kite l encode. E di ke si pwogramin nan e 2 zèdtan li ye, l ap pran 2 zèdtan pou li encode nòmalman, paske pa gen afè encode rapid. Se 2 zèdtan, 3 zèdtan, videyo a ye, l ap pran 2 zèdtan, 3 zèdtan. Lè l fin encode, then kounye a la pou gade li, pou stream li, pou make sure ke l klè, tout bagay. Apre sa, pou ekri sa k ap ekri a, epi pou upload li lan sèvè a. Sa vle di ke li pran yon videyo tape ki 2 zèdtan, bisa ke l pran 2 zèdtan pou l load lan computer a, lè l fin load kounye a la pou ranje l pou load li lan YouTube, li kapab pran 3 zèdtan jiska 3 zèdtan edmi maksimòm pou kapab reyèlman mete yon pwogram 2 zèdtan lan yon sèvè. So, imajine w, lè w fin load bagay sa lan YouTube, Ou fin ranje li, epi then pou wè ke yo ba w strike, epi tout travay sa ke w te fè a, e lè yo ba w strike la, ou tou pèdi chanèl la nèt, sa vle di ke pa gen chans pou reclaim chanèl la, e de tout travay sa ke w te fè a, ou pèdi tout. Sa vle di ke lontan m te konn load yo, m pa t konn fè backup. Kounye a la, tout file ke mwen load, menm nan sèvè prive sa ke m peye pou m load yo, m backup yo lan, e pa menm lan youn, nan de, non, nan plizyè. M gen plizyè hard drive e ke m backup yo, epi se chak ane, depi gen yon hard drive, m pa di chak ane, but chak 2 zan, 3 zan, kounye a se nan SD drive, e ke depi ke yo vini, matche yo, depi yo lan sèl matche yo, epi mwen move yo ladan li. Epi beside ke mwen archive yo lan disk, mwen archive yo lan private platform mwen, m peye pou li. E matter of fact, m te gen yon channel ke m te fè anvan. M peye pou li nòmalman. Sa vle di ke nèg yo, beside ke yo chaje m pou m load bagay yo, te chaje mwen swa 10 santim pa minit pou m te load file yo. M peye, paske m panse ke l t ap la. Oh! Bon, konpayi an went out of business. Konprann? Tout file mwen yo, m oblije te gentan download yo, te gentan ekri m gentan download yo, paske m t ap pèdi file sa yo. So, sa vle di ke kèlkeswa chemen ke w pase pou fè achiv, pa janm gen reyèlman gon chemen ki si. Paske se plizyè achiv ke pou fè, pou mete file yo nan plizyè kote. Mete yo online, mete yo lan Amazon Drive, mete yo lan offline tou, m gen plizyè drive ke mwen sere yo, plus nan private server m nan ke m mete ladan li. So far, nan private server a la, m pral genyen 3 zan, 4 an avè li, m pa gen okenn pwoblèm, okenn konplent, konprann, epi tout moun ki subscribe, ki vin member nan private server m nan, yo pa janm ekri m pou yo di yo gen konplent, e file yo jwe nòmal. E jan ka m di w la la, file sa w wè ke m ap jwe a la, se lan private server m nan ke li ye, ke m te montre n ke m te ale. So sa se file sa. Sa se yon file ki sou vodou e ke surprisingly li te dèyè do file moun Deronèt yo, ki te fèt sot sote bagay levanjil. So si ke ou prale vre, sa vle di ke si m ale pi devan, Ok. Sa se moun pi devan toujou. Se lan menm dokimantè a. Nan, sa se ti dam sa, nan Channel 11 ki t ap fè dokimantè. Nan Tigwav, nou nan chanpèt, nan anpil plezi, anpil anbyans. Men c'est un peu différent, li un peu différent pa rapò avèk lòt chanpèt yo. M pa konnen si se jele an ki moun yo un peu. Bon, sa konn rive sitou lè se yon fèt ki le 14, answit le 15 gen yon lòt fèt ki tou prè, se nan sid, Jele se nan sid, Notre Dame de Tigwav se nan sid, adwat Notre Dame nan, si n ap byen gade mwen gen Sen Pyè ki tyen lakle. Donk, e sou kote Sen Pyè, nòmalman agoch nou genyen e Sen Pòl. Donk, e a pi wo nou la, n ap gade bèl madam nan ki anlè a la, ki se madam Notre Dame. Se yon vyèj ki fè anpil mirak, daprè tout sa ke nou aprann. Donk, n ap raple telespektatè yo, fèt Notre Dame de Tigwav se yon fèt ki diferan de tout lòt chanpèt ke nou genyen. Il est vrai, c'est. E sa ou k ap gade la, se konsa dokimantè yo ye alepòk. So, m pa reyèlman konnen nan ki ane sa te ye. Men lè l ap pale de fèt jele, lè l ap pale de fèt jele, m te konn, lè m te konn Ayiti, m te konn al nan fèt jele Okay, san pwoblèm, e di se zòn 14, 15 out, e m toujou make sure ke mwen te konn fè jele. Men ou konprann? So sa w ap gade se ti programming sa yo, peyi sa la, imaj sa yo, ke moun. Ou pran avyon, ou pran machin, ou te ateri nan Tigwav. Se mwen ki rele Mister Jean nan, depi w nan televizyon tout moun ap wè Mister Jean wi. Oh, se gwo koze, Mister Jean. Donk, fason w vin distrè w nan Tigwav la, ou renmen li? Wi, chak ane la. Jodi an fè m 7 an depi m te gen yon madanm mwen m te rankontre nan Tigwav wi. Oh, ah non. Bèl fanm, je chat, bèl bagay nèt wi. Kote l? Li New York kounye a. E ou pa vin avè l? M vin ak de timoun yo, timoun yo la. E sou de timoun yo la, de bèl timoun mwen gen. Ou vin dèyè lòt fanm? Non, m pa bezwen lòt ankò. An m te kwè. Se sa w te mande Notre Dame li ba ou l? Wi, bèl bagay nèt. Si w wè bagay sa, w a sezi wè sa. Dakò. Anbyans lan ap kontinye. Salut papi. Sa vle di nan fèt la toujou, kounye a gen live, konprann? Sa sanble se Tropicana ki t ap jwe la, konprann? So, sa vle di ke moun yo k ap pran plezi yo. So, se sa ki genyen lan achiv yo, konprann? E di w ap gade lan achiv yo, se sa ki genyen. Sa e tout sa yo se li ki lan Fal Deronèt la. Ok? Sa vle di ke montre nou kòman ke se ke n ap jwe bagay yo live. Si n ap jwe yo live, se tout fal sa yo, kankou wè m montre nou, ke m voye monte. Sa e Fantom, konprann, so n ap gade. So sa se te youn lan live ke mwen montre nou ki lan kasèt lè Deronèt yo. Sa se lan kasèt sa, kankou se Rossini Deronèt and more. So se lè ke n ale lan achiv sa, Rossini Deronèt and more, sa vle di ke se tout fal sa yo ke m sot montre nou an la ki lan kasèt Rossini Deronèt and more la. E poutèt sa m rele l achiv number one, sa vle di ke li gen anpil, anpil fal ladan li. Sa vle di ke lan kasèt sa ke mwen upload la, lan Rossini Deronèt la, gen plis ke 5 a 6 pwogram ladan li ke nou kapab enjoy. Se si ke nou reyèlman bagay li. So sa se kòmsi ke si nou ale dirèkteman. Sa vle di sa se app la, si nou vle download app la nan telefòn nou, then nou ka gade app la nan telefòn nou san pwoblèm. Se nan sans sa. So, kòm mwen di nou guys, li toujou bon pou nou kapab tcheke site la pou nou gade egzakteman ki new fal ke m mete. E kòm mwen di nou, se eseye m ap eseye live la. M ap eseye fè live, epi lè m ap fè live la, mwen, kèlkeswa fal ke mwen upload, m ap toujou fè nou konnen egzakteman ki fal ke m upload pou nou kapab gen yon ide. Pou nou lè ke nou ale pou nou gen ide. Sa se Rossini Deronèt la la. Se pa sèl fal Rossini Deronèt la ke m genyen. Mwen te genyen lòt fal tou ki ladan l tou. Mwen genyen fal espesyal Boukan Ginen. Konprann? Gen fal espesyal Boukan Ginen an ke nou kapab wè tou. Konprann? Sa a se yon fal. Wè ke prèske, ou mèt di prèske 2 zèdtan. Fal Boukan Ginen an, prèske 2 zèdtan. Konprann? E di ke pandan Boukan Ginen te nan konsè, se Telemax ki te kopye li. But ou konnen fal yo pa reyèlman clean. Ou kapab gade la. Konprann? Sa e Boukan Ginen k ap jwe. Konprann? Ase si yon moun renmen gade rasin, rasin konsè, se yon fal li ye ke ou ka gade tou, paske m fèt lodyo. Ok? So, fal Boukan Ginen an, epi avèk gen yon fal Jean-Claude Eugène ke mwen load tou lan platfòm nan, wè ke si nou al gade ladan li, e ke n ap wè tout bagay sa yo. So, mwen ankouraje nou pou nou tcheke platfòm nan. E platfòm nan se Kreyòl Flix. Kreyòl Flix, si kankou n ale, ban m montre nou, si nou ale online. Wè li, si w tape Kreyòl Flix dot gumroad, gumroad.com, wè li, kreyolflix.gumroad.com, se li pral voye w dirèkteman nan platfòm nan. Men, e platfòm nan, e konsa platfòm nan ye. Ou kapab wè li la, men li la, kreyolflix.gumroad.com. Se li, lè w al ladan li, men tout fal ke m mete yo, se wè ni Rosny Deronette la, se li ki gen tout fal yo. Epi, espesyal Boukan Ginen an konsè, se tout lòt fal sa yo ki la. Epi Jean-Claude Eugène, sa se 3 fal sa yo ke mwen load pou jodi a. So, m ap wè ke si m te kapab load apeprè yon fal, 2 fal ou 3 fal pa jou, jiskaske mwen te kapab kase figi prèske. M prèske gen 2000 tape la ke m bezwen upload. So, sa vle di ke lè nou vini, n ap wè li. Kanaval Jakmèl, se li ke m te upload yè. Konprann? Gen fal pou moun pèsonèl tou, ke nou ka gade, Kanaval Isten Pakwe, konprann, Zen Le Retour de Georgie, Lakou Souvenans Dahomey, Jesifra nan Rex Théâtre. Sa vle di ke chaje, chaje fal, guys. Chaje fal, sa vle di ke si nou tcheke fal yo, nou kapab wè fal yo, si nou tcheke yo. Konprann? E aktyèlman la, nan fal nou gen la yo, so far nou gen 388 pwodui ke m gen la. Se 300, tout sa yo se pwodui ki nan fal yo. 398, se tout pwodui sa yo la. Depi w ale, ou kapab tcheke la, ou gade ki pwodui ke w vle. Ou pa bezwen ale, ou gade ki pwodui ou vle. Konprann? Plezi Chanpèt Tèt Kale, lè w klik ladan li, ou gade ki pwodui ke w vle, epi pou al nan fal yo. So, ou di mwen si w ka ekri li. So, se youn nan bagay ke m esplike nou, guys, nou kapab fè sa pou nou tcheke platfòm nan. Nan live la ke m ap fè a, m ap esplike platfòm nan pou le moman, men m pa pral fè tout vi m nèt m ap esplike platfòm nan, paske lè n vin kòmanse konnen, se prèske chak jou m ap eseye load de twa DVD. Kankou lè m ap fè live la, m kapab di n ki DVD ke mwen load nan platfòm nan pou n al gade, men m pa pral rete pale anpil de li. Kankou aswè a la, m pran yon ti tan, paske pou m esplike nou men kòman ke pwosès la fèt. Epi tou, mwen genyen pou mwen fè videyo sou Wi-Fi portable a avè mwen. E pandan ke m ap chèche fè live la la, mwen wè ke mwen gen pwoblèm pou mwen reyèlman stream nòmalman. Se paske Wi-Fi ke m ap itilize a, e nan basement lan m ye, ke sinyal la pa vini strong. E ke demen m pral eseye teste li pou mwen lè m nan lari, oswa lè m anlè, m ap eseye fè live la anlè pou mwen egzakteman kòman ke l ye. Konprann, lè sa ke m ap fè yon videyo sou li. Petèt si m pa ka fè l demen, petèt vandredi, si se pa vandredi, petèt samdi. Pandan lajounen, e di ke m p ap ka fè l pandan 10 è di swa, se pandan fò m deyò, pandan ke m anlè a, epi m ap fè li pou m ka gade egzakteman kòman live la ap ye. Epi tou, nan live ke m pral fè a tou, guys, se pa pou di m ap just vin pale de kasèt, achiv senpleman. Se just mwen fè nou konnen ke m gen opòtinite a, e ke se yon opòtinite ke pou m gen apeprè 2 a 3 mil VHS tape, e ke m ap konvèti pou m mete online. E ke m konnen gen moun nan kominote a ki ta renmen gade bagay sa yo. Gen anpil moun ki se fanatik yo, yo ta renmen gade bagay lontan. Konprann? Aktyèlman, m konnen ke 7 oktòb la la, se yon, kòman dirèj, se, nou kapab di 7 oktòb la, se yon tan ki reyèlman trè make, paske, premyèman, genyen sa ki rele, se yon sòt de memory pou moun jwif yo, e te jou sa egzakteman lè ke moun Hamas yo te rantre, yo te al fè masak, e sa fè kounye a gè k ap fèt kounye a ant Izrayèl avèk Iran, avèk Hezbollah, avèk Hamas, se te apati de masak sa ki te fèt 7 oktòb ke Izrayèl tou pwofite pou l fè sa ke l ap fè a. So, sa vle di ke si yon moun w ap fè news, sa se bagay ki lan tout news nèt. But kòm mwen di nou, lè m ap fè live mwen yo, gen de fwa m ap touche sou current event. Mwen pa prale pale twòp de yo paske gen anpil moun ki espesifikman dedye tèt yo avèk sa. Epi tou gen yon tole k ap fèt tou lan Sendomeng tou, wè ke prezidan Abinader, misye di ke li mande ke pou li depòte prèske 10 000 Ayisyen pa jou, e ke sa vin bay anpil pwoblèm nan kominote ayisyèn k ap viv Sendomeng, e ke wè ke anpil moun pa konn egzakteman kote pou yo mete kò yo, se sa moun ki pa gen papye yo. E daprè report ke mwen wè e ke m tande tou, sanble menm moun ki gen papye lan men yo, sa ki gen ti kat, ki genyen cédula jan ke yo di a, e ke lè Dominiken an pran yo, yo pa menm reyèlman respekte sa, e ke yo still pran moun yo mete yo nan kamyon pou yo depòte yo. Pi yon lòt bagay ki mal tou, se ke gen anpil nan moun sa yo ki gen pitit, e ke lè timoun yo al lekòl, lè yo tounen, yo pa jwenn ni paran yo, ki moun ki pou la, ki pou vin ba yo sekou, ba yo manje. So, se yon sòt de peripesi ke Ayisyen, konfrè nou yo ap pase nan Sendomeng, e ke tout sa yo se akoz ke peyi nou se nan yon eta ki reyèlman anachik, e ke se son de gang ki just ap kontwole peyi a, ki fè ke tout moun pè pa ka rantre nan peyi a, pa ka fè sa gen pou yo fè. E ke si se yon Ayisyen w ye, ou sipoze konsène avèk sa k ap fèt la la. E ke m p ap just kankou vin chita la kankou pou m inyore ke bagay k ap pase nan peyi m pou m pa touche sou li. Li reyèlman frape mwen e ke panse mwen ale avèk tout moun k ap viv Sendomeng, avèk moun k ap viv Ayiti yo, e ke pou m twouve ke pou yo te kapab jwenn yon solisyon. Solisyon an se pa rantre fòs etranje, rantre bagay, byen ke gang yo gen anpil gwo zam nan men yo, bon, m sipè sèten ke nou menm Ayisyen, nou gen zam enough nan men nou pou nou kapab deal avèk mesye gang yo. Se just se volonte. E menm polis la, si ke nèg yo pa nan konfwolo avèk gang yo, si ke moun ki nan an chaj yo pa reyèlman konfwolo avèk gang, se ke gang p ap travay pou yo, nèg yo vle rezoud pwoblèm nan, yo kapab rezoud li. Se yon kesyon de lè e leta yo leta nèt, se pou mesye yo asime responsablite yo e ke pou yo kapab reyèlman mete sa ki rele yon sekirite nan peyi a. E ke nou menm Ayisyen, nou pa gen pwoblèm rete nan peyi nou. Se just sekirite ke nou mande. Pafwa, anpil ladan nan moun yo, lòt tole ki genyen, se ke se pwogram Biden nan. wè ke pwogram nan se te yon pwogram ki te la, ki te bay anpil Ayisyen yon opòtinite pou yo te vini Ozetazini. E nan pwogram nan fwa gen plis ke 200 000 Ayisyen ki rantre. E ke gen anpil ladan yo ki vini, ki evolye nòmalman, epi byen ke timoun sa yo te vini tou pare, paske se pa menm jan avèk ansyen granmoun ki te bò isit yo, timoun yo vini trè eklere, yo konn konpitè yo trè byen, yo konn entènèt yo, gen anpil ladan yo menm nan ki t ap fè kòb, ki t ap viv Sendomeng, ki t ap fè kòb yo, yo rantre, e di ke yo reyèlman asimile yo trè byen nan sosyete amerikèn nan. E ke se malerezman ke yo vin anonse ke pwogram nan ap sispann, e ke apre 2 zan, yo pa di egzakteman ki sa ki pral fèt, yo fè konnen apre 2 zan ke moun yo ka retounen lakay yo. Men gen de lòt pwogram ke yo mete sou plas ki te la tou, kankou azil politik, genyen TPS, si ou marye avèk yon moun ki pou ba w rezidans, tout bagay, se son de lòt pathway ke moun ki vin nan Biden yo kapab itilize pou yo kapab legalize tèt yo nan peyi bò isit. But, m espere ke vrèman solisyon avèk pwoblèm peyi Dayiti avèk Ayisyen yo, se peyi a ki pou stable, se peyi a ki pou stab, ke tout tèt sa yo, tout moun sa yo, krèm moun ki te lan ke Biden pran soti nan peyi Dayiti. E ke anpil nan nou dyaspora ki pare tou, ki retired, kankou m se yon retired ke m ye, e ke m pa ka ret tann pou m tounen pou m al bay kotizasyon pa m, e ke anpil lòt moun ki nan gwo pozisyon nan peyi sa ki ka retounen sou teren an pou n al fè bagay ki serye. Men pou nou kapab fè li, se tèt nou pou n met ansanm, e ke fò nou mete endividyalizm nan sou kote, e ke pou nou kòmanse fè de network, de cooperation, de konbit, pou nou rantre, pou nou tackle pwoblèm nan. Konprann? Chak moun ale lan yon andwa kote yo soti a, mete tèt yo ansanm avèk de twa lòt dyaspora epi pou yo kreye de bagay ki serye menm. E ke m trè kontan ke gen plis ke 200 000 moun ki te rantre nan Biden nan e ke m kwè e sèten ke moun sa yo, yo wè kòman ke peyi fèt, yo wè kòman ke moun viv, yo wè ke kisa ki bon. M gen enpresyon ke si moun sa yo ta retounen nan peyi Dayiti, yo pa pral viv lan menm meskinri, lan menm vye eta yo t ap viv ann Ayiti a, yo pral reyèlman mande pou kondisyon yo chanje. E ke chak fwa ke yon moun ou kite peyi Dayiti ou vwayaje, ou mèt di se lan lekòl de lavi ke w ale, definitivman, kondisyon ke w t ap viv anvan ke w te vwayaje a, ou p ap vle retounen ladan li, ou pral mande ke pou kondisyon yo chanje, e ou pral wè ke pou reyèlman tout sa k ap fèt la e tèt ansanm. Jan ke moun yo ap wè la, tout sa w wè k ap fèt isit, ou wè gwo bilding, ou wè bagay, se pa yon sèl grenn moun ki own yo. Se son de corporation, se son de plizyè moun ki mete tèt yo ansanm, epi ke yo kreye bagay yo. Of course, gouvènman an gen pou l wè, men gouvènman an rann bagay yo fasil ke pou sektè prive a kapab reyèlman bay djòb, fè yon sèten de bagay. So, se avèk kondisyon sa ke m mande ke pou moun k ap viv ann Ayiti yo, pou si ke n ta retounen ann Ayiti, ou dimwens, menm si nou ta vin gen papye later on peyi a vin stable, nou ta vle retounen nan peyi a, then m panse ke pou nou panse konsa. And then, kòm mwen di nou, dabitid, ti live sa, se 30 minit ke m ap fè li, until ke mwen fè li ale pi lwen. M fè ti touch up, m pale de current event k ap fèt yo, sa k ap fèt à la une nan kominote a, se te gè ant Izrayèl avèk Iran, avèk Libanè yo, epi avèk Hamas, epi m pale de bagay Sendomeng nan, epi m pale de Biden pou bagay ann Ayiti a. Konprann? Epi, kòm mwen di nou, kasèt yo, definitivman m gen tout kasèt sa yo e ke m deside pou m load yo nan chanèl la. E ke nou menm guys ki enterese, just ale nan chanèl la nan creoleflix.gumroad.com e ke pou nou kapab gade plis ke 500 plus hours, ou dimwens plis ke 450 videyo programming, e se de jou an jou ke m ap mete plis videyo, konprann? Anpil videyo m ap mete, se son de achiv, VHS tape depi bay 1900, an mèt di 1971, 70, m pa konn si gen anvan sa, but so far se sa ke m wè. And then ke n ap gen chans pou nou fè yo. M espere ke pa gen anpil moun ki pral ladan yo, but at least nou konnen ke se yon achiv. Achiv se yon bagay serye ke l ye, m believe nan achiv, e m konnen ke fò nou kite yon bagay pou ansèt nou, pou, e pa ansèt nou, pou timoun k ap vini yo. E di ke nan yon 10 an, 20 an, achiv sa ap toujou rete la. Menm si ke m ta pale, m ap toujou make sure ke m kite li pou ti pitit pitit mwen, nenpòt moun k ap vini pou kapab toujou take over, pou yo make sure ke achiv sa se yon bagay ki la. Again, guys, se te yon plezi. Aktyèlman la, l gentan 11 è 45. Mwen fè egzakteman 41 minit ke pou m te fè live la. And then, byen ke live la pa t kòmanse jan ke m te konsidere kòmanse a, m kòmanse l ta. E m pa espèk ke gen anpil moun ki pral gade m lan live la aktyèlman, paske a 11 è 45 se lè ke pou moun dòmi, konprann, se lè endyen ke l ye. But, nevertheless, e ke kòm mwen kopye live la, and then mwen prale load li lan channel la, ke moun ki pa t gen chans pou te gade live la, and then yo kapab gade li pandan ke m mete l sou channel la nòmalman. So, se konsa. Demen, most likely vè zòn 10 è ankò, m ap fè yon lòt live, and then m ap pale sou plis bagay, konprann, epi current event tou, sa k pase pandan jounen an, epi m gen plis bagay ke m ap pote pou nou. Alright, si gen kesyon, guys, nou kapab ekri mwen, nou kapab email mwen, nou kapab pale avè mwen under live la, nou gen dwa kite kesyon yo, epi email mwen pou achiv la se creolenetflix@gmail.com, e ke personal email mwen se paulinproductions@gmail.com, nou gen dwa reach out, e kèlkeswa sijè ke nou ta renmen m pale sou li, nou ta renmen m debat, ou ta renmen m fè research sou li, fine. Epi m gen pou m fè yon live sou Nomad Wireless Internet la ke m peye e ke m ap teste li pou m wè, paske se ladan ke m pral pouse live la, definitivman li sipoze mache, paske se poutèt sa ke m achte li, so m ap fè nou konnen egzakteman si se yon bon bagay ke li ye. Pou sa, si gen moun nan kominote a ki ta renmen fè live tou, e ke se youn nan bagay ke yo te kapab achte. Gen lòt, men sa se sa ke m achte. Alright guys, so thank you very much lefèt ke nou te ban m chans pou m te antre nan salon lakay nou. And then avèk grenn subscriber k ap gade m nan, thank you for watching, ou konprann, e ke m apresye ou rete avè mwen a 11 è 45, prèske 11 è 50, ou konprann, lè endyen sa, ou rete pou ap gade live la. And then, se te yon plezi. Again, non mwen se Frantz Paulin. E goodbye, bye bye, à la prochaine, see you demain. Bye bye.